Men konbyen lajan ou bezwen menm? Mwen se 600 dola. 600 dola? Woy! Ou pa gen? Ou konnen pa semèn se 200 dola m travay cheri. Bon, semèn nan, ou di m ou bezwen 600 dola baby. Alò kòm se pou ou, m ka reziye m, m fè emergency, m al mande prete pou m ba w 600. Men pa semèn baby, lè w mande m 600 dola, pa semèn se 200 dola m travay. Men 600 dola m bezwen, yon bagay m bezwen al achte. 600 dola? Men telefòn mwen kraze, m bezwen al achte yon lòt telefòn. Men ki iPhone ou ta renmen achte menm? Ki iPhone m bezwen? Ki iPhone? 11. iPhone 11 nan? Wi. iPhone 11? Wi. M pa manke konn bay ki 11 nan. Men tande non. Ban m gade m wè si ki telefòn m genyen. Hein? Pa nan tout pa nan tout sa, m di m bezwen 600 dola, degaje w kale m 600 dola m al bezwen. Cheri, men vye sa m genyen an wi. Se yon vye LG m gen nan men m. Men se gason e tou nòmal pou kenbe LG nan men w, menm se fi m ye. A di m gen yon vye LG 50 dola nan men m kounye a w mande m sa 600 dola. M pa konn sa w ap di. On 11. Si te pou sa cheri, ou mèt leve. Ou mèt kaka. Tonnè kraze m ou mèt kaka. Ou mèt leve sou mwen. Ou pa ka, ou pa ka, oh, ou pa ka, men nou menm limena kounye a, nou gen twòp defo. M pa ka gen yon telefòn, yon ti LG 50 dola nan men m, ou ta mande m yon telefòn. E gason e tou nòmal se LG pou kenbe nan men w, se fi m ye mwen menm. Se iPhone m bezwen. A di iPhone yo fèt sèl pou fanm. Wi. Tonnè kraze m ou mèt kaka. Ou bezwen fanm lan.